Fredly Rosilme, yon jèn nan komin Kafou, fabrike pwòp kontwolè pa l kòm DJ. Depi toutan, rara ak peryòd Pak mache ansanm, e Leyogàn se youn nan bastyon rara. Monte kap nan peryòd karèm se youn nan tradisyon peyi Dayiti. Atelye Mazora ak Asosyasyon Senvolis Ayisyen jwe patisyon pa yo pou kenbe tradisyon sa. M rele Fredly Rosilme, mwen gen 28 an, m rive nan dezyèm ane jeni. M fèmen dosye m pou kounya. M renmen elektwonik e son. Fredly swiv pasyon sa a jouk li vin DJ. Tout rèv li se fabrike yon kontwolè elektwonik pou Virtual la, lojisyèl ki pèmèt DJ yo mikse son epi jwe mizik. Se alepòk m wè anpil DJ ap jwe sou de seri de gwo aparèy nan, yo rele yo de non alepòk, lè sa yo potko, Ayisyen potko ba yo non. Men m te vin gen yon òdinatè. M wè lè m peze klavye a, m ka jwe sou klavye. Nan m di, o, m pral fè yon aparèy apati, si etranje a fè klavye, men m pral fè yon aparèy, ou ka ret a distans, w ap peze l, ou ka manivre, kòmsi kontwole virtual la. Pou l fè sa, li itilize 2 zan konesans li pran nan fakilte ak aplikasyon ki disponib sou telefòn Android yo. Koulè rezistans lan, depi m jwenn li, m ka pran l, sa vle di m al nan atè, m jwenn yon rezistans, m wè ki koulè li ye, alèd de telefòn nan, li di m konbyen ohm li ye. Nan m itilize telefòn nan pou evalye rezistans yo. Fredly batize aparèy la Denon Kreyòl. Yon pasyon, men sitou yon defi ke l te bay tèt li. Chak sa m fè, e mwen moutre kèlke moun sou entènèt la, yo di, o, l ap bèl wi, l ap bèl wi, m ap wè si w ka fè l vre. Kounye a m di m pral fè youn an bwa pou tout moun wè se mwen t fè l, m sanble ti pyès, m sanble sikwi, tranzistò, dyòd, e rezistans, ansanm de pyès elektwonik. Kounye a m chache sikwi ki ka voye imaj, m etidye tout pye yo grenn pa grenn, epi m fè asanblaj la, m fè l, e apre sa m poli l, men anvan sa m chache ti resò, lòt bagay pou m fè bouton yo peze. Men okòmansman, pèsonn di ou fou, w ap sanble 101 ti limyè, tout rezistans sa yo, sa w pral fè avè l, èske w ap reyalize? M konn pran 3 jou, 4 jou nan yon sèl sikwi. Bon, antou, li ka pran m 3 mwa pou m reyalize l. Men se konsepsyon an ki pi difisil, m fè plis tan ladan l. Pou rive 90 jou, Denon Kreyòl la te gentan pare. Aprè plizyè nwit blanch, jou verite a rive. L al kay yon DJ pwofesyonèl, Rick M, pou l teste aparèy la. M envite jisteman lòt DJ, lòt moun ki fè elektwonik pou yo fè menm jan avèk Fredly. Se a nou menm pou nou konnen nan kisa nou pral rete, èske nou pral konsomatè avi oubyen nou pral rantre nan stad kreyasyon e nou devlope lespri nou e devlope lespri nou k ap pèmèt nou, pa egzanp, elektwonik, tout pyès yo byen youn ansanm a lòt, tout pyès yo konnen wòl y ap jwe nan bòd lan. Se yon gran respè ke m genyen pou Fredly. E m gen, se pa Fredly, Fredly non an. Fredly, kreyatè a. Li eseye l, li wè l bon, kounye a li di m manke kèk ti bagay, ou konnen se an bwa. Gen bagay ki manke, sansiblite pa rapò a pa l la. Epi sa fè m fyè tou pou w ap konpare yon Denon, kòmsi yon kontwolè pa l la a pa m nan, se gran. Pa l la se yon ekip enjenyè dan lemond antye t met ansanm ki fè l. Epi mwen rete m fè youn, l ap konpare l, men ti nyans ki genyen ant pa l la a pa m nan, se byen. E lè sa m santi m fyè. An salye tout timoun ki la. Ak sipò Misyon Nasyonzini an, Fredly tanmen yon gwo animasyon nan katye l, Kokto 3B, komin Kafou, pou l ensite tout jèn yo kwè nan tèt yo, kwè nan rèv yo, jiskobou. Oh, se te yon bèl bagay. Tout moun ap vin fè foto, vin di, oh, ou t fè l. Epi tout Miami ap pale de li, gon yon piti Kafou t fè yon denon kreyòl. Epi sa te bèl anpil. M toujou ap di se gras a moun k ap kreye ki fè limanite konsa. Si chak jèn ki fè yon bagay li gon kote pou l pote l, lè sa Leta ayisyen ankadre l, lè sa Ayiti ap pi wo.